sitiyasyon Chili a ye la menm baz? Bro men, bagay sa pran pye nèt wi baz. Jan w di m lan? Oh, wi frè m. Bagay la pran pye nèt wi baz. M te tande yo mete avyon nan ayewopò a menn. Kòman bagay yo ye menn? Tout bagay likid la, moun y ap pran? Baz, moun y ap pran baz. Yo di m avyon an prèske full baz. Son ti, on pe moun yo manke la freo pou yo voye avyon sa al Ayiti la. Jan w di m lan baz. Wi freo men. Oh! Oh! Men Jean Robert! Jean Robert! Jean Robert! Sa k genyen? Chita non baz. Sa k genyen? Sa k genyen? Poze konsa. Ann poze frèt frèt baz. Romeo pran level, telefòn, telefòn. Wi, telefòn li baz. Sa k genyen? Sa k genyen? Se li menm bagay k ap pale, se Ayiti. Kisa menm baz? Petro Caribe a. Ti mesye, ti mesye, ti mesye. Wi men. Frè. Robert, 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 Robert. Poze mesye. Robert. Petro Caribe a baz. Men gran dirijan wi. Men gran dirijan wi. Epi chak jou, chak jou manifestasyon. Men ki bagay kòb Petro Caribe n ap pale la? Gad jis kote nou ye, gad jis kote Ayiti ye. Sa w konnen, sa w konnen? Gen sa m konnen. N ap pale yon bagay. Mesye, arete fè diskisyon, mesye. Si te pa konnen anyen nan bagay sa. Ann saj la bagay. Mesye, ann pale de kòb Petro Caribe a. Chak jou manifestasyon. Bò lakay mwen bloke pou m konn rele. Bili, bili, bili. Wi, baz. M konn wont. Janm fè cho men. Ah, monchè. E ou menm, mo Jean Robert? Ou toujou ret nan telefòn ou menm? Mesye, on randevou m ap jere la pou pita la, mesye. On ti fanmi. Mesye, sa ta enpòtan wi, mesye. Ah, n ap pale pou Petro Caribe. Wè, sa enpòtan tou, sa enpòtan tou. Fò n fè ti politik. Wi, l ap byen pase, l ap byen pase atè a la. Men mesye, m p ap rete non mwen menm. Oh, ou kite baz la menm? Oh, m ap prepare randevou. Ah, mwen, mwen, kraze baz, monchè. Ah, mwen. Ban m non yon ti fanm non. Ban m non ti fanm. Ou pa ban m non manman w, ou toujou bezwen fanm ou menm. Oh, tann dat m ale Savann, ban m fè yon rele mwen, ban m wè sa k ap fèt. Oh, ya Francesca rele m, m te byen bezwen l wi. Alo? Madanm, kòman w ye cheri? M pa pi mal non kòkòt, sa k ap fèt? Ah, ou konnen cheri, m ta pral rele w la wi. Ah, e vre? Wi, m te byen bezwen w. Pitit, m gon zen pou ou wi madanm. M gen anpil zen pou ou. Ah pitit, zen sa yo m pa ka bay li nan telefòn. Okontrè m gon randevou la ki cho pitit mwen. M pral nan randevou a la. Fini m fini pitit mwen, m p ap touche lakay mwen, m ap vin jwenn ou m ba w zen. Ok madanm? Ah ben ok, m ap tann zen an. Enben ok cheri. Dakò. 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 Enben m ale a pita. Babay. Dakò. Kilè m ap wè w ankò menm? Ay, m pa konnen kilè n ap wè non, men kòmsi n ap kenbe kominikasyon, m panse n ap toujou pale. M vrèman kontan wè w wi. Men m pa pale pale sou Facebook, m pa pale pale sou Facebook, pale pale san wè bagay sa yo. Vrèman bèl. Trè cute wi. Mèsi. Mèsi. Mwen m kontan wè w anpil. Mwen menm tou m kontan wè w. Mwen p ap rete? Non, m p ap tèlman rete non la. M panse n ap kenbe kontak la. N ap kenbe kontak. Enben n a wè ankò. Pridan nan lari a wi. Ou menm tou. Pou lòt moun pa pran w. Ok. M chita ou menm? Chita non. Woy, sa k ap bay la menm, madanm? Anfòm. Ou bèl wi cheri. Oh, mèsi. Pitit o, kòm m te di w talè a pitit, m al kote yon ti gason m twouve sou Facebook pitit mwen. Kan m tande bo ti gason sa, mwa, pa gen parèy cheri. Bon, m di w, ou pa gen mennaj. M gen mennaj men, kòm sa k ap di l, ki moun k ap di l? Epi lè fini tou, m wè ti gason an kòmsi li bèl men m poko di m renmen avè l. E vre? Non, m poko di m renmen avè l men. Ou konnen non. Ah, ou konnen, m ap jere sa cheri, ou konnen, m ap jere sa. Ou konnen gen tripotay nan lari a. E m avè w ki konn sa, e ou bon zanmi m, ou pa di l sa? Oh, mwen menm. Ah, ma chère, ah, kite, kite, kite koze pitit mwen. Se jan m di w la pitit mwen, se sa m di w la. Ou te gentan al. Ou bèl, ou byen fre. Kote sa madanm, ou konnen, m ap rele sou kò a pitit mwen, fè efò, fè efò pitit, kote? Oh, kote sa, kijan l rele? Oh, sa w bezwen konn nan nou fè? Se pa bon zanmi m ou ye? Wi, m zanmi w, men pou sa pou fè non an. Men fò ou ka ban m non an, ti nou leve depi piti ou ka ban m non an. Sa m konnen, ou menm wi, pou pa ta pran tout zen sa, li rele Robert. Oh, anben ok pitit. Pitit m pa rete non, konnen depi maten m deyò pitit mwen. Wi manman. M ale pitit, m ale. Anben ok. N ap pale. Dakò, dakò, wi. Ok. Ou bon zen pou ba mwen. M al tcheke mwen ki mwen. Krab, sa w konnen? John, John, John. Kòman tu es? On kat pa twa m ba ou la baz. Oh shit. On kat pa twa m ba ou la vye krab. Oh, sa m ap di w la? Resi fon kou, resi fon kou. Gèlè w bwè, gèlè w bwè. Gèlè bwè, gèlè jwe, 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 ou pa ka bare m baz, ou pa ka bare m baz. Ou mèt jwe baz. Ou pa jwe baz. Meni, wè baz. Alò, mòpyon baz. Mòpyon la pou m ba w. Oh, ah, gade, gade, gade jan ou bèl. Nou menm, e nan, e la n dòmi? A m ap di nou la. Nan baz la n dòmi. E tou, e tou, fè rapid, m anvi jwe. Ah, m ap ti mwen, m ap ti mwen. Wè, men m ap tche, m ap tche la, eh. Tche, m ap tche la, eh. Tche, oh. Gade Robert, gade Robert. Y ap byen pase. W ap di, w ap di. Bon, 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 sa, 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 Baz pou mwen, baz pou mwen, w ap di. Wi. Bon kote, mesye, bon kote lè m rive, konn se ti anba la, wi, monchè. Wi, wi, pi ba la. M ap tèks, m ap tèks, m ap tèks, m ap tèks, manzè, m rele manzè, pandan m rele manzè, aprè ke m ap chache, m pa jwenn, m pa jwenn bagay. M voye tèt mwen nan koridò, m pa jwenn. Èske, talè, èske manzè anfòm? Èske manzè nòmal, baz. Bon kote manzè kouri vini, manzè ap brase m konsa. Wi, wi, nòmal, èske w bo? Èske w bo? Non, m pa bo, m pa bo, m pa bo. Oh, ah, mwen, oh. Non, manzè di m ke l ap retounen wè m ankò, monchè, l ap wè yon lòt. Non, gen yon ou pa fè tou, yon kolòn fè sa, tout sa. Wa kouri bo fanm nan konsa, bon, bon, Ok. Ok. Sa w di lè sa? Sa w di lè sa? Ban m di w, piga gen figi screenshot non. Mesye, m pa prete, m pa prete, mesye, on bagay, m pa prete. Ou pa janm ret nan baz la. M pa prete, mesye, m pa prete, mesye. Voye nan je w menm. Pa enkyete w. Se pa ti patnè sa m te wè sou Facebook la?